Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Pou Mo Plis an. Nou tounen avèk yon lòt videyo, men avan nou antre plis nan detay videyo a, m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki toujou gade videyo nou, ki toujou pran le swen oubyen ki j'aime, menm lè nou pa gen anpil kòmantè, mwen m ap envite nou pataje kòmantè avè nou pou di nou kisa ou resanti pou nou santi feeling ou oubyen kisa pou nou chanje nan chanèl lan paske san ou menm chanèl lan pa tap rive posib. Se pou sa ke map di mèsi, mèsi avèk tout moun. Sa ki enpòtan kounya mwen ap pale de chanèl YouTube mwen. Li ka enpòtan pou ou tou, ou menm kap gade videyo sa, si ou gen yon chanèl YouTube, e kisa wap tire de bon ladan e kisa wap tire de mye ladan. Nan fen videyo a, nou ap jwenn 2 setup ke mwen fè ki se 2 studio ke mwen itilize pou m tounen videyo YouTube mwen yo. La nou kap gade dekò e nou kap gade limyè ki rantre nan videyo a, kijan sa ye. Nou ap wè m natirèl ke se sa ke m renmen. Mwen renmen ke lè m gen limyè natirèl, ke mwen pa renmen twòp limyè, sa se mwen menm nan videyo pa mwen. Ok? Ou menm ki vle fè YouTube, ou menm ki vle kòmanse avèk chanèl YouTube, pa bliye ou konnen gen omwen 5 bagay ki enpòtan pou kòmanse YouTube oubyen pou debite nan YouTube. Premye sa ki pi enpòtan nan YouTube se gen yon bon kalite son. Si ou pa gen yon bon kalite son, ou mèt gen yon bèl imaj, depi son pa bon, ou prèske pa nan anyen. Pa egzanp, ou ka fè yon videyo avèk voice over, ou mete yon foto an background ou ap pale, chanèl YouTube ou mache. Men si ou pa gen yon bon son, agreyab a lorèy, sa pap mache. Se pou sa ke mwen menm mwen itilize Photowell. So, mwen poko sèvi avèk Photowell ki se yon mikwo wireless, paske m gen yon defo de kab, paske m te achte yon kab li pa orijinal. E ou menm tou, ou pa bezwen achte yon Photowell, ou ka achte yon lòt mikwo kravat, yon mikwo wireless ki gen yon bon kalite de son. La ke mwen ap anrejistre avèk iPhone 12 Pro Max, men avan tounen videyo mwen, mwen te filme avèk iPhone 7 ki gen yon bon kalite son ladan. Aprè bon kalite son ou sipoze gen nan videyo, dezyèm pozisyon ou sipoze gen yon bon kalite imaj. Bon kalite imaj, paske moun ki ap gade videyo yo, kounye a pifò moun gade televizyon, videyo yo se sou televizyon yo gade l oubyen sou laptop yo. Raman yon moun gade nan telefòn kounye a, paske mond lan li evolye kounye a, videyo nou yo, yo tounen swa an 720p oubyen an 1080p. E kounye a, anpil moun ap mete videyo an 4K. Sa vle di ke anpil moun aksesib gade videyo nou yo sou televizyon. Sa vle di ke li aksesib pou gen yon bon imaj. Bon imaj pa vle di ke pou al achte yon kamera. Mwen debite YouTube avèk yon iPhone 7. E kounye a, mwen ap filme avèk yon iPhone 12 Pro Max. E m panse ke ane ki ap vini, mwen kapab gen yon Canon oubyen yon Lumix oubyen yon lòt, oubyen yon Sony tou. Sa depan de mwayen ke mwen genyen pou m kapab achte kamera pou m kapab filme. Men trè byen avèk l-iPhone jiska prezan. Men mwen pap kenbe iPhone nan toutan paske m gen yon kote m ye, m gen yon kote m vle rive, yon kote m prale premye. Sa ou sipoze genyen, se gen yon bon son pou vwa ou sòti trè byen. Dezyèm sa ou sipoze genyen, ou gen yon bon kalite d'imaj. Ou ka kòmanse avèk yon iPhone oubyen yon bon Android, sa depan de mwayen ou tou ou genyen, oubyen telefòn w ap sèvi an, se pou gen yon bon kalite imaj pou pèmèt moun yo rete nan videyo. Twazyèm sa ke ou menm ou ap bezwen pou YouTube ou, se genyen yon bon eklerè pou gen yon bon imaj. Pou gen yon bon imaj, se pou ou gen yon bon limyè ki rantre nan videyo. Ki fè ke m di limyè lan li enpòtan nan videyo, majorite nan nou menm nou filme lajounen. Byen ke mwen filme lajounen kounye a, petèt nou ka tande de ti bri tout kote, de wonfle oubyen yon avyon ka pase, li deranje. Se pa premye fwa ke mwen tounen yon videyo, menm 2, 3, 4 fwa m filme l. Gon bri ki fèt, mwen filme l. Men dè ke ou filme videyo ou nan nwit, vè minwi, 1 è di maten, la, Li fòseman ra pou w filme l 2 fwa akoz de yon bri ki fèt, paske li toujou sonm. Se rezon ke ou sipoze gen yon bon limyè, yon bon ekleraj ki rantre nan videyo w yo. Sa se twazyèm pati an ki se limyè ke ou sipoze pou genyen rantre nan videyo w yo. Katriyèm pati ke ou sipoze genyen, ou sipoze gen yon bon dekò. Yon bon dekò, e sa ka rive ou pa gen espas pou fè YouTube, mwen menm mwen pa gen espas pou m fè YouTube. La kounya mwen filme nan salon lakay mwen. Ou menm ou ka filme nan salon lakay ou, men nan salon an se pou ranje yon dekò pou kapab filme nan salon lakay ou. Se pa kòmsi ou pral prezante dè milye, milye moun kapab gade videyo w, ou sipoze mete yon dekò. Ou ka pa gen lajan, men ou ka mete yon bèl rido, oubyen ou mete yon bagay kanmenm ki gon atire. Si w pale de, mwen menm mwen pale de syans e teknoloji, m fè si ke m gon laptop oubyen m gen kèk bagay ki atire ki gen rapò avèk teknoloji. Men si mwen ap pale de motivasyon, sa ka rive ke m chita sou kanape a, mwen pale de yon sijè, yon sijè ki pale de motivasyon. Sa vle di ke ou sipoze gen yon dekò. Menm lè se nan chanm ou, ou ap fè videyo, ou pa ka fè chanm nan degaye. Osinon, si w t ap pale, machan w an bòdèl. Sa, se sèl fason ke ou ta fè videyo yo nan yon kote ki degaye. Ou ranje videyo yo. Se konsèy sa m pote pou nou, ou menm ki ap fè chanèl YouTube ou, se pou byen konsantre w oubyen si w anvi fè chanèl YouTube an 2021, anpil moun pa pran nenpòt bagay nan men w. Amwens ke ou ta regle yon lòt bagay kèlkonk. M ap di tout moun, si w gen yon rèv, yon bagay ou vle reyalize, se eseye fè l. Pa kite sa w ap fè jodi pou di w ap fè l demen, demen kab twò ta. Se eseye rantre nan tou sa w ap fè. Yon lòt bagay ki enpòtan anpil lè w ap fè chanèl YouTube, pa bliye ke lè w ap fè chanèl YouTube, ou kòmanse, ou fòseman kòmanse pou kont ou. Apa de moun ki ba w sipò, men ou p ap jwenn yon moun ki ap filme pou ou. La se mwen t filme pou kont mwen, ou kapab bezwen yon detonatè. Yon detonatè oubyen yon remote control ki kapab deklannche kamera a distans. Ke se swa ou gen yon smartphone, sa pa vann osi chè. Se yon stick ki vini ansanm avèk detonatè an. Dè ke ou fin pale, ou peze l, ou de-anrejistre. E nòmal, sa bon omwen yon detonatè ka achte sa omwen de 2 a 3 dola ameriken, oubyen m kapab di si se ayisyen ou ka achte l yon 50 dola oubyen yon 60 dola. Si w ap fè YouTube, ou sipoze depanse pou fè YouTube. Gen limyè, yon kamera, yon mikwo, se 3 sa w bezwen pou kòmanse YouTube. Avèk yon kote, yon espas ke w ap chita pou pale. Dè ke ou chita anfas yon moun, w ap pale, moun nan wè a kiyès l ap pale, sa ba l plis atansyon pou l swiv ou. E m ap di avèk tout moun ki ap gade m la, gade byen tou de setup mwen yo, w a kòmante kiyès nan yo ou pi renmen e kiyès nan yo ou pi prefere si ou ta prefere mwen rete la nan salon an oubyen si mwen ta prefere monte nan premye studio kote mwen te vle fè YouTube la. Mèsi tout moun ki swiv chanèl lan m ap kite nou avèk videyo yo konsa nou ap gade. Pa bliye kite yon kòmantè pou fè n santi feeling ou kijan w retwouve nan chanèl la. Ou menm ki poko abòne ak chanèl lan, pwofite fè sa, se sèl fason ou kapab ede m, abòne, like epi kòmante. Mèsi, nou ap wè pou yon lòt videyo. Bye. Men byen m di w videyo a fini. Ok, la mwen ap filme ansanm avèk limyè natirèl oubyen limyè di jou. Nou kapab wè kalite imaj limyè natirèl lan ansanm avèk dekò lan, sa se dekò lan. W ap wè kisa dekò lan pote anplis nan videyo ou. Ok, sa se trepye pèsonèl mwen ke mwen filme ki o nivo de 2 mèt. Ok, sa se yon stick, yon trepye ke mwen itilize pou m kapab filme. Sa se studio mwen, pa bliye mwen di w li nòmal pou gon studio. Menm lè w pa gen espas, men lakay kote w ye an, chwazi yon kote jis pou w kapab filme videyo yo ki ase agreyab pou gade. Lè moun nan ap gade videyo yo,. Li pa sèlman ap gade ou menm, men kote ou ye an, pote anpil bagay, anpil chanjman nan videyo ou yo. Kounye a, mwen pral mete limyè lan pou n wè diferans. Kounye a, nou ka wè diferans ki genyen lè ke mwen mete limyè lan. E m ap ba nou rezon ki fè ke mwen mete limyè lan fas sa lè mwen ap fè videyo, ok? Nòmalman, sa se ring light lan, sa se limyè ke mwen itilize pou m kapab filme an. Yon limyè ki vann vrèman chè. Sa, menm lè ke ou pa ka achte youn ki ase chè, ke ou ka achte youn omwen ke ou kapab sèvi. Nou kapab wè mwen gen yon miwa, poukisa ke mwen sèvi ansanm avèk miwa sa nan trepye an. Majorite nou menm ki ap fè videyo YouTube, nou pa gen yon moun ki la pou nou, ki ap filme pou nou. Lè nou ap fè YouTube, nou kòmanse YouTube konsa, se nou menm ki videyografi, se nou menm ki kameramann, se nou menm ki eklerè. Eklerè a se moun ki regle afè imaj nan videyo a, ki met limyè nan videyo a. Nou kapab gade setup la. Nou ap wè diferans ant dekò lan sa, ou gen yon remote control. Se pa bagay ki vann chè ke ou kapab achte li, ou kapab mete nan videyo a. E ou kapab chanje koulè, diferan koulè ke ou menm ou vle pou li, ou kapab mete nan videyo a. Egzakteman, menm lè ou pa gen anpil lajan, men li posib pou gen yon laptop nan videyo, pou kapab monte videyo, paske telefòn nan li limite avèk chanèl YouTube. Oubyen ou bezwen yon mikwo pou kapab gen yon bon son moun k ap tande videyo yo pou l ase agreyab, ok. La, nou ap gade limyè lan, ki chanjman limyè lan li pote nan videyo a. La, nou ap gade dekò la. La, nou kapab di m ant de dekò sa yo, anlè avèk anba, ki dekò ke ou plis renmen. La, nou kapab gade, mwen ka chwazi, sa pral depan de tip de videyo m ap pale a, m ka chwazi chita sou kanape a oubyen m ka chwazi chita dèyè. Men majorite videyo mwen fè, mwen toujou chita la pou m kapab fè videyo. Ok? La, sa se setup nòmal mwen ke mwen itilize. La, nou kapab gade yon dezyèm limyè. Men se de ke mwen gen ladan, ke mwen pral ba nou diferans poukisa mwen itilize limyè sa. Ok? Sa, se ring lights lan ke ou kapab bay diferan fason ke ou menm pou kapab filme avè li, ou kapab chanje li plizyè fason. Ok, sa se limyè lan, limyè lan li ase enpòtan nan videyo. Dekò lan, li enpòtan pou dekò lan, yon laptop, menm lè ou pa gen gran espas, men ou sipoze fè yon dekò, ou sipoze chwazi yon kote pou fè videyo YouTube. Ok, la ou ka chanje tout sa ke ou menm ou vle. La, m ap ba nou eksplikasyon plis sou limyè sa yo, m ap monte lòt limyè yo pou nou. Ok, ki rezon de ring light sa yo an plis limyè natirèl lan oubyen light natirèl lan ke mwen genyen? Light sa yo, dè ke ou chita a goch ou a dwat gen yon onb, pa bliye ou gen yon sèl ekleraj ki bay fas a ou menm, a goch, a dwat lan oubyen dèyè w ka toujou gen yon onb. De ekleraj sa yo, li pèmèt ke si w vire a goch, w ap toujou gen ekleraj nan bò goch lan. Si w ap ale a dwat, ou toujou gen ekleraj nan bò dwat la. Ban m vire pou nou. E menm lè ke m ta etenn limyè sa a, w ap wè li pa mal ditou, ou toujou gen yon ekleraj segondè ki kapab klere a goch, a dwat. Se pa yon light ki vann chè. Diferans ansanm avèk light sa ke mwen gen ki se premye light lan ke mwen itilize, ok, pou m kapab. Li enpòtan, enpòtan pou gen yon bon dekò nan videyo YouTube ou. Sa ka rive ou pa gen lajan, men tou sa ou vle fè ki enpòtan, ou sipoze depanse pou li pou kapab fè l trè byen. Tout sa w renmen, se travay pou kapab reyalize li. Sa se chanèl Promote Plus, sa se studio Promote Plus. M panse ke sa se premye studio mwen, premye setup mwen ke mwen fè pou montaj videyo m, pou m pale tout sa ke mwen gen pou pale. Sa ka rive mwen chwazi pale de sijè ke mwen ap pale, se sou kanape a m chita. Sa ka rive, se sou chèz an m chita, sa ka rive, mwen bay do. Ok, m ap di mèsi tout moun ki sipòte Promo Plus. Toujou kontinye sipòte mwen. Sèl fason ou kapab sipòte mwen se yon like oubyen gade videyo m yo jiska lafen, kòmante si posib oubyen si l merite pou kòmante. Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Byenvini ankò sou chanèl Promo Plus lan. Sa fè anpil tan nou pa wè nou sou YouTube e nou t ap prepare 2020 an pou nou tounen avèk anpil bagay, avèk anpil nouvote. Se la ke mwen pral tounen tout videyo m yo sou chanèl Promo Plus la. Nou ka wè anpil materyèl Promo Plus achte. Sa se limyè pou m fè dekorasyon e sa se trepye pou light Promo Plus pou limyè epi trepye pou kamera ki tou nèf. Sa se 3 pak limyè. Sa se prensipal limyè Promo Plus. Sa se second light, second ring light. E nou kapab wè tout sa Promo Plus pral prezante nou. Nou p ap site non an, m ap ba nou fè yon ti gade, fè yon ti kout je tou piti e pou nou kapab wè Promo Plus la. Promo Plus ap filme ansanm avèk Pa pale twòp. E nou kapab wè, sa se tout ansyen aparèy Apo Promo Plus. Sa pa mache. Ansyen iPad dichaj. Oh, ansyen iPad. Ansyen iPod Promo Plus. iPhone 6s Promo Plus. Èske si m mete fingerprint, li ap travay? Yeah. Li travay. Ansyen iPhone 6s Promo Plus. iPhone 7 Promo Plus. iPhone 7. iPhone 7 Plus Promo Plus. Ok. Sa se iPhone. Pa pale, m ap prezante nou tou sa sou chanèl Promo Plus lan. Lè mwen fin ranje studio a, nou kapab wè kòman studio a ap ye la, tout bagay degaye, anyen poko ranje, rete branche. Ok, la nou prèske fini setup la, nou gentan mete limyè yo, sa se limyè yo, nou gentan mete limyè yo an mach, ok. Sa se yon miwa, koz lè ou filme, ou filme avèk kamera aryè lan, ou kapab gen yon pi bon vizyonaj, yon pi bèl limyè ki ap rantre nan videyo. Glas lan, miwa lan, se pou nou kapab gade nou ankò lè nou ap filme. Nou p ap filme avèk kamera devan, se ak kamera dèyè a n ap filme, se pou nou kapab wè nou, nou fè li konsa. Ok, sa se yon lòt light pou frape akote vizaj ou pou kapab redwi onb yo. Ok, nou kapab wè mwen mete yon ti kanape, kanape sa yo, lè w ap fè yon videyo, espas yo, se pou espas la yon ti jan gen e dokiman, mèb ki ranpli li, pou l pa fè twòp eko. La nou kapab wè gen anpil eko, so m poko fin ranje tout bagay nèt. Bagay yon ti jan degaye. Sa se laptop Acer mwen pou m travay. Men prensipal laptop travay se yon HP. Ok. Prensipal laptop travay mwen se yon HP. La nou kapab wè dekò yo poko fin fèt. Ok. E si mwen eseye limen limyè pou n wè kisa sa ap bay. Ok. Sa se dekò avèk limyè nan Promo Plus. Sa se dekò avèk limyè pou dekò, limyè. Konsa, ok. Nou gen remote control. Nou ka chanje limyè yo. Nou ka chanje limyè yo. Nou ka chanje limyè yo, ba l plizyè fas, plizyè koulè, fè l limen plis, e l kapab klere plis, ok. Si nou gade, ou kapab etenn li. E ou kapab limen l tou, ou kapab ba l dekò ou vle avèk limyè yo, ok. E si nou eseye limen, sa se limyè pou nou filme. Si nou desann liminozite a pou l kapab dou, sa se limyè lan, limen limyè lan, ok. Nou kapab wè nou gen onb ki parèt. Pou onb yo ka sòti, Nou eseye limen limyè sa, chanje, mete l blan. Ok, limyè sa limen, nou kapab wè nou gen onb lan bò sa. Si nou limen limyè sa. So. Ok. Si nou ta filme kounya avèk kamera, nou ap wè ki kalite limyè sa ap bay. Ok. Mèsi tout moun. Aprè setup la fini nèt, nou ap montre w lè setup la fini nèt.